chapitre 12, du verset 35 au verset 40. Jezi di patizan li yo, Mare senti nou nan ren nou, limen lanp nou. Nou dwe tankou moun k ap espere mèt yo, nenpòt ki lè l ap tounen sot nan nòs, se pou yo ouvè ba li tousuit kou l rive, kou l frape. Ala chans pou sèvitè sa yo mèt la va jwenn ap veye lè li rive! An verite, m asire nou, l a mare senti l, l a fè yo chita bò tab la, l a pwoche pou l sèvi yo. Li mèt rive nan premye somèy oubyen nan dezyèm somèy, dabò li jwenn yo jan sa a. Se chans pou mesye sa yo. Nou tout konn sa. Si mèt kay la te konnen ki lè vòlè a ap vini, li ta veye byen veye e li pa ta lese l kase kay li. Nou menm tou, pare kò nou, paske se lè lide nou p ap sou sa Pitit moun nan ap vini. Pòl ap montre nou sa yon patizan Jezikri ye. Se yon moun ki bati tout lavi l sou Jezi. Se yon moun ki renmèt ni lavi l ni lanmò l nan men Granmèt la. Nan lèt Pòl ekri legliz Wòm nan, frè m ak sè m yo, reyèlman vre, pèsonn pami nou p ap viv pou tèt li, ni pèsonn p ap mouri pou tèt li. Gade non, si n ap viv, se pou Granmèt la. Si nou mouri tou, se pou Granmèt la. Konsa, kit n ap viv, kit nou mouri, se pou Granmèt la nou ye. Reyèlman vre, Kris la mouri, epi li tounen viv pou li vin mèt ni moun ki mouri, ni moun ki vivan. Pawòl Bondye ki gen tout pouvwa. Bondye ba w lavi gratis, se nan le sans ke ou pa peye pou sa. Men pa paske ou ka fè sa w vle avè l. Paske to ou ta, Bondye gen pou mande w kont de jesyon lavi w. Ou pa ka viv jan w vle. Ou pa ka fè sa w vle. Non. Ou pa ka viv tankou yon cheval kòd li brile, l ap galope nan savann nan, devas li pa peye. Sa vle di nan langaj ayisyen, nan langaj pwovens lan, depi se dife ki brile kòd bèt la, menm si li manje jaden w, ou pa ka rele mèt bèt la lajistis. Paske se dife, se yon malè, se yon aksidan. Se pa li, li pa lage l lage l. Se pa neglijans li fè. Se pa kòd la ki kase. Se dife ki pase, ki brile kòd cheval la. Sa di cheval sa mèt manje tout jaden ki genyen, mèt li pa gen yon goud pou l peye. Ou pa ka viv konsa. Ou pa yon cheval kòd brile. Sa vle di, kòm moun, kòm patizan Jezi Kris, kòm kwayan, ou dwe mete prensip nan lavi w. Ou dwe mete prensip nan lavi w. Ou gen yon jan pou w viv. Ou dwe viv pou Bondye. Se pou l di nou sa nan premye vèsè Labib la. Paske lavi nou se pou Bondye. Kit n ap viv, kit nou mouri, se pou Bondye. Se pou Bondye nou ye. Alò, kesyon nou ta kapab poze, se kijan, se pou kilès sè nou Imakila Jolicoeur te viv? Se kòman li te ranje kondisyon li avèk Bondye? Se pa twò enpòtan pou nou konnen sa, paske li mouri deja.